Kouman nou ye? Kouman nou ye? Donk, mwen pran le plezi aswè a pou mwen salye tout super abòne mwen yo, tout fanatik TV Jenès lan. Donk, e menm ke weekend lan deja fini, lèse m di nou sa, mwen swete nou tout yon bon weekend, ok? Donk, ou menm ki ap kondwi, pa bwè, ou menm ki ap bwè, pa kondwi. Enjoy nou avèk anpil prekosyon. Donk, e prezans mwen apremidi an, aswè an, dizon, pou m pote ti videyo sa pou nou, se jis mwen vle bay opinyon pa m nan ensidan, dizon, ki rive antre Kalezo e Widiana. Donk, mwen wè gen anpil moun, sitou anpil gason ki pran le plezi y ap jije Kalezo, kondane Kalezo, menm trete Kalezo de mawozo. An rezon paske li pa t aksepte antre nan relasyon seksyèl avèk Widiana. Donk, mwen menm, nan opinyon pa m, kisa ke m ap di? Tò ke mwen bay Kalezo, se paske menm ke se te yon prank ou te planifye pou te fè avèk Widiana, donk gen yon nivo ou wè prank lan rive, petèt ou pa t atann e si Widiana ta pral aksepte antre nan relasyon seksyèl avè w, donk ou wè se sa ki prezante, donk mwen menm, a mon avis, videyo sa mwen pa t ap pibliye l. Konsa tou, jan anpil moun bay Kalezo tò paske li pa aksepte antre nan relasyon seksyèl avèk Widiana, donk m pa wè rezon an. Paske, antanke jèn gason, sa ka rive ou menm ou te ka vle kouche avèk Widiana, li menm, li pa t vle pou yon rezon pou yon lòt. Ok? M pa wè rezon pou nou kondane Kalezo pou sa. Donk, e Widiana li menm, kisa ke m ap di à l'égard de Widiana? Prenons le cas. Widiana ki chwazi fè tèt li revanj nan fason ke l fè l lan. Donk, e petèt se pa sa ke l ta fè, men se petèt jan piblik lan, jan fanatik li yo, ou petèt jan fanmi l, ou petèt mennaj li, e ap kritike l, jije l. Donk, emosyon l pa pèmèt li reflechi, li fè tèt li revanj nan fason sa. Donk, m panse ke pou Widiana ki jis, pou Kalezo ki enjis. Se de mèm Kalezo ki te pran le plezi e avèk prank li an, pou li menm se te kontantman li pral fè vi sou YouTube. Ou konn sa k fè sa? Se paske nou, m ap redi l ankò, nou gen yon jenès, anyen de bon pa enterese yo, se sèlman betiz ki enterese yo. Donk, e si nou te gen yon jenès ki ta panse, nou te gen yon jenès ki byen edike, donk m panse ke se pa stil de prank sa yo Kalezo ta pral chwazi fè pou fè tèt li plezi, pou jwenn fanatik sou Facebook ou sou rezo sosyo yo. Ok? Donk, la, non sèlman Kalezo vann jenès lan pwodui ke yo mande l la. Widiana osi. Donk, si nou pa t gon jenès ki pèdi, donk, se pa t jan de revanj sa Widiana ta pral chwazi bay. Donk, Widiana, li vann jenès lan pwodui ke yo mande an. Ok? Donk, mwen menm sa fè ke m chwazi pale nan sijè an, se anplè nou wè dosye a pran. Donk, anplè dosye a, sa vrèman, vrèman, vrèman fè wont. Non sèlman li fè yon, li pote wonte pou nou menm, jèn ayisyen ki ap evolye nan kominote dominiken an, dominikèn nan, e dezyèmman, li se yon wont pou jan de pèsonaj sa yo. Donk, Kalezo, Kalezo, an oken ka, an oken ka, pèsòn pa ka pa di Kalezo se pa yon atis. Kalezo se yon atis, ok? Donk, Kalezo gen yon pwodui ke li ap ofri avèk sosyete an. Donk, Kalezo, nan tèks li yo, nan videyo li yo, Kalezo fè nou ri. Kalezo retire strès lakay anpil fanatik. Donk, an oken ka, nou pa ka di ke Kalezo pa yon atis. Ok? Donk, antanke yon jèn atis, antanke yon jèn gason, e alò, mwen menm m panse ke tout pale anpil Kalezo t ap fè sou rezo sosyo yo, donk m panse ke se te jis e pou atire atansyon piblik li an, jis pou fè buzz, m panse ke, mwen te panse ke se te jis pou te, donk, fè yon buzz, fè yon buzz avèk sa k pase a, non sèlman pou te detounen atansyon piblik lan sou ti dlo a Widiana te ba l bwè a, e osi pou te jis pase yon trè sou sa ki te rive a. Donk, mwen pa t janm panse ke le jeune Kalezo t ap rive nan yon sitiyasyon, jis antanke gason, gon nivo de metriz ou dwe genyen. Ok so menm jan anpil moun ap kritikew ou te sipoze kouche Widiana ok menm jan mwen menm di ou gen rezonw paske w pa chwazi kouchel donk sa se chwa pèsonèl ou kew fè alò yon lòt moun te ka vle kouche Widiana sa se chwa pèsonèl yo ou menm ki pa chwazi kouche Widiana sa se chwa pèsonèl paw kew fè alò petèt se pou respè ou genyen pou mennaj ou petèt Widiana gen dwa te gen dwa nan chwa, nan gou anpil gwo moun, anpil jèn gason, anpil lòt gwo atis, ou menm ou santi ke l pa nan gou. Sa a se yon dwa ke w genyen. Ok? M pa, mwen menm m pa gen yon kritik, m pa gen, m pa pral di w mawozo pou sa, paske w pa chwazi kouche Widiana. M pa pral di w pa jènjan pou sa, ok? Donk, jènjan, li pa rive nan kad sa, ok? Men mwen menm, tò ke m bay avèk Kalezo, donk, menm ke se te yon prank ou ta pral fè pou al fè view sou YouTube, sou rezo sosyo yo, donk gen yon nivo ou wè prank lan rive, ou te sipoze anile prank sa, ok, sa se tò pa m ke m ba Kalezo, ok, ou te sipoze anile prank sa. Dezyèmman, e demwazèl lan sipriye w, li di w pa pataje, pa pataje, li sipriye w. Non, la ou mechan, ou mechan. La ou mechan. Men, demwazèl la tou, donk, e ki chwazi fè tèt li revanj konsa, m pa pral ba l rezon. Se pa paske li se fi m pral ba l rezon, men mwen oblije pa ba l twòp tò, paske se konsa l oblije pase fristrasyon an. Donk, antanke jèn fi, ki di ke l gon mennaj, ki di Kalezo piga w vin kraze relasyon m ak mennaj mwen, èske w serye? Donk, ey, pou bagay sa pran lari, donk m panse ke li te ka menm fè bagay ki pi dwòl toujou, jis pou fè tèt li revanj. Men, Widiana, Kalezo, m kapab di ke nou fè jèn atis yo wont nan Sendomeng. Ok Nou fè jèn atis yo wont nan Sendomeng avèk konpòteman sa ke nou afiche a. Non sèlman nou fin fè betiz sa yo, ok, lèse m di sa, son betiz prank nou sot fè, ok, donk kounye a m panse ke nou t ap nou t ap kiltive la metriz, donk nou pa petèt mete nou nan yon nivo pou nou kiltive la metriz, donk nou kontinye fè betiz. Nou kontinye fè betiz, nou ap mal reprezante jèn atis ayisyen yo nan Repiblik Dominikèn. Ok. Kalezo te di ke nenpòt sa ki rive, ke se swa yo arete l, nenpòt sa k rive, li ap revanje avèk Widiana. Donk, sa se fè. Ebyen, jan Kalezo te mande l la, yo arete Kalezo, Kalezo nan men lapolis dominikèn, donk m pa konnen kòman sitiyasyon ye pou le moman. Donk, mesye dam, mesye dam, nou fè twòp betiz. Poutèt view, nou fè twòp betiz sou rezo sosyo yo. Ok? Donk, eseye chèche vann pwodui nou an yon lòt fason. Nou kapab. Nou jèn. Nou kapab. Nou gen enspirasyon. Ok? Donk, si nou petèt ta manke enspirasyon, nou kapab tcheke lòt moun ki pou ede nou. Donk, m panse ke nou kòmanse gen ti mwayen depanse. Chèche lòt moun ki pou ede nou, pou nou kontinye vann pwodui ke nou te kòmanse vann nan. Men betiz sa ke n ap fè a. Donk, kanpe avè l. M ta swete ke ni Kalezo, ni Widiana, e ni lòt atis sa yo ki filme betiz sa mete l sou rezo sosyo a, ke nou pran konsyans, ok, pou n afiche yon lòt konpòteman. Dayè, nou gen 2 rezon ki fè jodi a nou Repiblik Dominikèn. Pou mwen menm, 2 rezon prensipal. Premyè rezon an, se rezon ensekirite an. Donk, si te gen sekirite, nou te ka ret lakay nou. Dezyèm rezon an, se pa mank denfrastrikti. Donk, si te gen anpil bèl kote Ayiti pou nou te fè videyo nou yo, te gen sekirite, m panse ke nou t ap mwens motive pou nou te twouve nou Repiblik Dominikèn. Donk, si nou retwouve nou Repiblik Dominikèn, nou vin pwodui pou fanatik nou yo, fè bon bagay. Ok, donk, videyo a oblije long, men sa m'énerve. M oblije pale avè nou konsa, nou fè twòp betiz, mesye dam. Nou fè twòp betiz, aranje nou, ok? Se te avèk nou, Mikey, TV Jeunesse la, je vous aime.